Bonjou, bonswa, tou depan a ki lè ke ou pral gade ti videyo sa. Jodi a, mwen pote yon konsèy pou ou, ou menm ki jèn fi ou jèn gason ki ta enterese ansanm avèk kreye kontni dabò. Konsèy mwen pou ou jounen jodi a, ou gen yon mwayen ke ou kapab kòmanse ki pli senp san ke ou pa konplike. Si ou se yon moun ki deside kreye kontni, li pa yon obligasyon fòk ou gen lajan pou ou ale achte yon kamera ki chè. Pandansetan ou gen yon telefòn nan men w ke ou kapab kòmanse dabò. Kisa w ap fè? W ap jis gen yon telefòn, ki se telefòn pèsonèl ou ke ou konn itilize, e w ap bezwen yon ti mikwo konsa, pou jis mete li sou telefòn nan. E apati de la, w ap kòmanse kreye videyo apati de telefòn ou. E non sèlman w ap bezwen yon limyè avèk yon tripod ki kapab pèmèt ou kenbe telefòn nan. Apa de sa, ou pa bezwen al achte gwo materyèl ke ou pa menm gen lajan pou achte yo e ou pa menm ko prè tou pou itilize yo tou dabò. Ebyen, lesansyèl la se kòmanse, e lè ou kòmanse gen mwayen nan men w, ou kòmanse gen yon ansanm de kapasite, w ap kapab achte yo.